Bonjou, bonswa, non pa m se frè Dufleran Vladimir. Se toujou yon plezi pou mwen pou m pataje ribrik dansènyeman sa yo ak nou ki se Ti koze sou Bib la. E kite m pran letan pou m salye kèk moun ki ekstrèmeman enpòtan pou mwen, keseswa moun ki pataje konsèy yo avè m e ki ankouraje m de travay la e autres. E m salye frè Sonel kote l ye an, mwen salye pastè Josy de legliz de Dieu et de la Délivrance ki sitiye di kote de Taba. E mwen salye pastè Charles Henri Pierre ki se yon menntò pou mwen. Mwen salye frè François Phalange. Mwen salye pastè Pilorge de la Sainte Eglise de Jésus Christ. Moun sa yo sou rezo a, nou kapab swiv yo. Y ap fè menm travay avè m. Kidonk, an nou ankouraje yo. Mwen salye chak konfrè e konsè serye de Legliz de Dye de Kara 2 ki ap fè levanjil jan ke Mèt la mande a. M salye nou e nou trè enpòtan pou mwen. Jodi an nou pral pale de yon bagay trè senp. Kote ke yo di, kèlkeswa moun ki antere nan yon simetyè, depi se premye moun li ye, li se bawon. O pwen ke nou konn wè yo mete yon kwa, e kote ke nan kwa sa yo konn gen de bagay ke y ap fè an rezon de moun ki te antere a. Men kesyon m toujou ap poze tèt mwen, ke nou menm nou kapab bay repons yo swa nan kòmantè ou de sa ke nou panse. Yo di moun ki premye antere a, oke se li k reprezante bawon. E si moun sa se yon kretyen ke l ye? E si moun sa ki mouri an, ki antere nan espas sa, se yon pastè ke l te ye, se yon fam de Dye, se yon òm de Dye ke l te ye? Èske yo kapab konsidere ke moun sa a se bawon li ye, le fè ke se li k premye antere nan simetyè a? M pa ekate posibilite pou m di ke yon moun ki t ap sèvi dyab, yon moun ki te yon ougan eksetera nan kesyon dyab, ki antere yon kote, kidonk yo pa ka sèvi avèk sa ki konstitiye l antanke pati imateryèl pou yo fè de bagay negatif, pou yo fè de bagay mal. Men yon moun ki se yon kretyen ki mouri, yon moun ki se yon pastè ki mouri, m pa wè kòman ke yo pral kapab itilize moun sa pou yo di l se yon bawon, kote ke pou yo itilize l a dè fen negatif. Mwen menm mwen pa wè reyalite a. Paske pa bliye, lòske yon moun t ap viv, a sa ke w te atache, ebyen, lè w vin mouri, pa bliye lè w mouri se kò sa a ki detwi. Labib di konsa, lespri an, se Bondye ki mete l nan nou, l al jwenn Bondye, e answit kò a te soti nan latè, l ap tounen nan latè, nan Eklezyas 9, nan Eklezyas 12, vèsè 9, je kwa. Epi nanm nan li menm, l ap tann jijman. E menm nanm nan tou, lòske jijman gen pou l fèt, kò a ap retounen menm jan l te ye a, daprè Apokalips. Kidonk, poukisa yon kretyen, yon pastè, eksetera, yon fam de Dye mouri, li antere, epi pou yo ta konsidere moun sa, le fè ke se li menm ki premye antere nan simetyè a, kòm yon bawon? M ta renmen nou ban mwen ti eksplikasyon de sa, de pa de sa ke nou panse, men pou mwen menm, m wè ke se yon bagay ki ireyèl. Sa pa ka fèt pou yon kretyen antere pou la premyè fwa nan simetyè, pou yo konsidere l kòm bawon daprè kilti nou. Vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. À la prochaine.